Tout sa m fè pou m kite fanm sa mesye li pa vle. E m gen madanm mwen deja, m pa vle kite madanm mwen, m pa vle kraze fwaye m. E jan m wè l kanpe a, e sou kraze fwaye m li ye. E mwen menm mwen pa prèt avè l. E l pa janm fè m anyen ki mal ditou pou m kite l. E m pa konn kisa, m pa konn ki plan pou m kite manzè men. Kèt! Sa m pral fè la mesye? M pral pran cheri m nan nan prank la. Baby. Sa k genyen cheri, sa k genyen menm? Tande m, m ap pale. Sa k genyen menm? Jodi a la, ou konn sa m vin di w la, m vin mande w kite paske Li pa janm pa sou enteresan. Ki sa l genyen menm? Tande m, m ap pale. Ok, ou mèt pale. Wè jodi a la, m vin mande w kite. Paske m gen lòt nèg. Kite pou kisa cheri, kite pou kisa? Ou konnen m renmen w, kite pou kisa? M pa bezwen w ankò, m pa bezwen w ankò. Sa m fè w cheri, sa m fè w? Ou mèt ale, m pa bezwen w ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, ok. Cheri! Sa k gen ankò? Vini! Ou nan prank m pran w cheri, vini! Ki afè prank m te ye avè w? Sya! Jan m te bezwen kite fanm sa mesye! Kounya l ap vin pale m de afè prank. Ah! Seyè m libere. Nan ki radòt prank mwen te ye? Ah! M tou bon, m libere.